yon fwa ankò, Bondye beni w. Alò, mwen se pitit legliz lan, e youn nan branch rasin legliz lan. E pou moun ki pa konnen nou, non mwen se Armstrong Noresca. Anpil moun konnen mwen sou Armstrong Production 202, liye avèk ministè ke Bondye ba nou pou nou kapab evanjelize sou rezo sosyo yo. E prezans nou isi maten an, se yon bagay depi a laj de, m panse 14 an, sa nan tèt nou. Sa n ap fè a, n ap fè maten an, nou pa fè sèlman nan legliz la isi a, nan legliz pa nou an, men nou fè nan lòt legliz tou. Pou ki rezon? E menm ou menm ki te pase sou ban lekòl, e te gen yon pwofesè ki te ansenye w, pa vre? Te gen yon pwofesè ki te fè yon travay ke manman w pa t ka fè pou ou. Men pwofesè sa a, li merite, menm lè ke ou pa wè l, men kanmenm, nan lespri w dwe onore moun sa, paske li fè yon travay ke manman w, papa w pa t ka fè pou ou. Alò, mwen menm, mwen vin legliz Komite Kretyen depi lè m te nan 10 an. Alò, lè m te vini, m te vini de men, de pye. M pa t gen manman, m pa t gen papa. Se pa paske yo pa t la, men Bondye te vle l konsa. Alò, nou te genyen papa mwen, ki se zanmi mwen, ki te resevwa m antanke pitit li. E se premye pitit ke l genyen jiskaprezan. Si l gen yon dezyèm, genlè ka Manyèl, ki apèn vini, e gen yon twazyèm. E nou salye madanm ni, ki te toujou ap sipòte nou, ede nou nan yon seri bagay. Alò, brèf, nou pa gen anpil tan. Nou pote yon sètifika onè e merit. Nou fè l pou tout lidè e ki te mete men nan pat la pou ede nou sa nou ye jodi a. Alò, m se yon moun ki te meprize. Alò, m pa t fò lekòl, jan ke nou renmen di l. Manman nou te di ke l ap ban nou yon bouwèt pou nou mete machandiz pou nou al vann. Men, bouwèt la, se te yon bi e yon sòt esperans ke Dye te ba nou. Depi lè nou pa janm double yon klas. Gen moun ki te di se pa pa klas ke n ap fè. Men Bondye pase avèk nou. Si jodi a lemonn ka konnen m ap envite m plizyè kote, se gras avèk levanjil e moun ki te kenbe m nan lapawòl, ki te aprann mwen jene, priye e fè levanjil jiskaske m ka rive kote m rive jodi a la. N ap mande papa nou ki se pastè Ezekyèl la pou l kanpe kote nou, pou l resevwa kado sa pou nou. E gon bagay ke nou pral di, e se Ezekyèl ap pote l. E m t ap travèse yon moman lakay mwen ki pa t bon ditou, men pastè Ezekyèl te vin fè aksidan. Mwen di w, ou p ap kwè. Pandan m pase wè pastè, m ap plenyen, m di kisa pou m pote ba li, paske li fè aksidan, moun yo pral wè ki malad, fò mwen ta fè yon jès. M ale, grangou ap pete fyèl mwen. Tande, grangou ap pete fyèl mwen, e madanm mwen pa gen manje lakay la. Lè m rive, m pa ka di pastè m grangou. Tande, m pa ka di l ke m grangou. Men, pandan m prale, li di, men gason m gen sa nan pòch ou. Lakay la manje. Alò, m vle fè w konnen ke se pa lajan e lò ke m te ka bay pastè pou m montre ke lanmou ke m gen pou li antanke pitit gason m. Men, se fidelite m e sa ke l te ansenye m. Si jodi a m ka enpòtan nan legliz, nan wayòm Bondye a, se gras a li menm ki te kenbe m e jiska lafen. Bay yon aplodisman pou nou, silvouplè. Jan w wè l la, nou fè l pou tout lidè ki te dakò kenbe men nou pou n pa t fè lach, pou n pa t fè fayi, pou n pa t fè dezòd nan levanjil la. Jodi a, se avèk anpil onè e respè nou desann nou byen ba pou nou onore pastè nou, papa nou nan lafwa. Wi. Bon sa ameriken gen prensip sa tou. Ameriken depi ou ba l yon kado, fò l ouvè si se yon bonm pou l tou eklate. Amen. E pou nou kontinye, alò mwen gen pou m vini kolabore avèk jenès isi an. Pou vi ke aktivite nou anpil, men nou pral oblije fè yon pwogram, paske nou gen fòmasyon pou gwoup dam marye yo tou. Pou m byen di w tou, madanm mwen t ap prezan maten an, rezon ki fè li pa prezan se paske nou t al legliz, nou t al fè enstalasyon. Distans pou nou gentan retounen pou l prepare pou l vin la, li gentan ale nan lòt legliz la. M panse l ap prezan avèk nou. Nou pa pwomèt ou ki jou, ki lè, men n ap planifye yon jou pou nou kapab prezan nan dimanch maten, pou n adore ansanm avèk ou. M panse, èske nou ta, n ap rele Sè Jèmani vin li sa ki ekri a pou nou, avan menm nou remèt. Certificat honneur et mérite décerné à Pasteur Ézéchiel François pour nobles travaux au sein de l'Église Communauté chrétienne de Saint-Marc, Haïti. Ce présent lui est livré pour servir et vouloir ce que de droit, fait à Saint-Marc le 7 février 2021. À l'occasion de la fête de l'église, Armstrong Production 202 présente honneur et mérite au leader. Merci. Bon, nou p ap di w plis, sof ke jan ke l pwomèt ou an, k al chita papa. Ban nou yon ti foto. Mèsi. N ap di w ke nou renmen w anpil e nou ap kontinye travay ansanm pou avansman levanjil la. N ap di w, ou menm jèn fi, kenbe dinite w, kenbe fidelite w. Ou pa konnen ki plan Bondye gen sou lavi w. Se vre jodi a ou ka rete kay matant, kay tonton, ou wè y ap mal viv avè w, men konnen ke ou gen yon grenn jou. Amèn. Konnen ke ou gen yon grenn jou paske Bondye kontwole tan e sikonstans. Si jodi a tout moun ka gen bezwen m, se paske te gen yon moun ki te dakò kenbe m pou l fè wout la avè m. Bondye beni w. Mèsi.